Pa rele m ankò, papye a fini, m di w. Li fini, li fini. Aselwa! Wi, yo voye m prese, yo voye m prese la. Yo voye m prese wi. Oh Jezi oh. Oh. On manzè tou mal prezante, pou m yon blòdè tankou m ap pran w ap ranse yo voye w prese. Non, depi maten yo voye m dèyè manje a wi. Pou kiyès manje sa? Medò. Medò, Medò, Medò. Yo konn rele moun Medò? Wi. On chen wi. Gade pou wè si ke pa pouse nan mouda w. On pa met sot ranmase atè wi. Gwo bouyòt a bon ki manje tou. Gen yon enfòmasyon ki tonbe pandan semèn nan e sou lanmò yon jèn komedyen, trè jèn, e misye rele Abolotcho Street. Abolotcho Street, misye se, m ta ka di, Se nèg Pòtoprens. Misye se nèg Laplèn 100 pou 100. Misye fèt Laplèn, se la misye grandi. E se la tou, talan misye t ap devlope. Vrè non misye se Ezechiel Hermilus. E misye mouri 4 desanm ki sot pase an la. Te gen yon videyo ki te fè viral sou rezo sosyo yo, kòm kwa ke nou te kapab gade, pye misye te anfle, tou de pye misye te anfle, e ke se sipò ke Matyas, ki se youn nan aktè prensipal nan twoup, ke tout moun te konn wè jenòm sa a ki se Abolotcho. Matyas t ap mande èd pou misye, men m pa konnen èske misye te vin jwenn sipò sa a, èske misye pa t jwenn sipò sa a. M ap rantre dirèk e sou dosye maladi misye an. Abolotcho Street, misye te gen pou l al dedwane yon machin pou yon moun. Sa se bon jan enfòmasyon tout moun k ap pale. Nenpòt sa w tande yon moun di la a, nenpòt sa w tande yon moun di, sa a se sou nou l pran l. Paske m antre anndan, se Abolotcho Street, m te gen, m te konn pale a misye, m te gen, m pa ka di m te gen bon rapò a misye, paske nou pa t zanmi vrèman, se akoz de domèn nan ki fè n te konn pale. Pafwa, misye voye kèk link pou mwen, pafwa m voye ti link ba misye, m ka gon pwojè, M di, ah, Abolotcho oubyen Abo, m ap rive sou ou, bagay, paske gen anpil komedyen, gen anpil jèn komedyen la, m gen bon relasyon ansanm avèk yo. Nou toujou pale e se sou entènèt. Jounen jodi an, moun vin pa tèlman fè moun konfyans, se sa k fè gen de atis ki pa rekonèt mwen ke m pa ekri, ok? Gen de atis m poko deside pou m rive sou yo. Misye te gen pou l al dedwane yon machin pou yon moun, men se nan fanmi misye. Machin sa m pa konnen si se te transpò yo ta pral fè ansanm avèk machin sa. Gen yon moun ki ta gen anbisyon de machin sa, mesye, ayisyen, tonè kraze. Ki ta gen anbisyon paske se misye yo pwan pou al dedwane machin sa. Se misye ki ta pral gen pou responsab machin sa. E moun nan ta pral gen ti pwoblèm ak sa. Sa ta pral deranje moun nan an kèlke sòt. Le 4 novanm 2020, yo ta pral bay Abolotcho yon kout pyès, oubyen m ta ka di mistikman yo ta pral frape misye. Se sa k ta pral pwovoke pye misye ta pral anfle. Y al lopital ansanm avèk misye, yo t al Bènamiz ansanm avèk misye, bon. Yo vin dekouvri se pa maladi natirèl ke misye genyen. Yo ta pral pran pye mòn avèk misye. Premye kote y al ak misye, y al a misye Lagonav. Al chèche trètman. Aprè yo ta pral al ak misye Sen Michèl de Latalay, Latibonit. Pa la swit pye misye ta pral dezanfle. Misye kòmanse fè mye. Misye mache nòmalman, pye misye plat, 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 ou te kapab menm wè zo pye a. Pa rapò a jan l te ye, misye fè yon gran mye. Epi, malfektè sa menm ki pap dòmi, m pa konnen èske se anba zye misye te ye? Èske se anba zye malfektè sa a Abolotcho te rete? Oubyen èske menm malfektè sa a li te akonpanye Abolotcho nan chèche trètman? Paske, ou wè moun k ap fè w lan, depi yo pa idantifye moun k ap fè w mechanste a, ou pa gen dwa viv. Depi yo pa idantifye moun k ap fè w lan, Monchè, w ap gen pwoblèm, ou pa gen dwa viv nan maladi ke w genyen an. Ebyen, sa k ta pral vin rive, malfektè sa a ki p ap dòmi, li ta pral voye yon nanm sou misye, e nanm sa a, se li menm ki ta pral etenn souf misye, jounen 4 desanm 2020 an. Se yon komedyen ki gen anpil talan, ki gen anpil kapasite, men malerezman, anpil moun pa t gen chans pou yo te dekouvri kapasite misye. M ap fini eksplisit lan la e m pral kite kèlke ti bout videyo ke Abolotcho Street te reyalize ansanm avèk divès aktè nan twoup ke l te ye a. Mwen ap vini kounya pa santi moun pa nan lari. Mwen fou tonnè! Epi nan maton li gen kowona. Depi m wè sou sa pa vle di gen kowona. Mezanmi, yon piman m sot pran fè m ap touse konsa wi. Poukisa tout bagay sa? Ou mèt ale demwazèl, m ap regle tout bagay. E Aselwa, lè yon moun touse sa pa vle di gen kowona. E menm si w ta gen kowona, ou pa gen dwa pou w ap touye l, pou w ap tire wòch dèyè l. M pap janm pèmèt ou fè bagay konsa ankò. Al lave men w anvan w ban m kou a. Ou gen chans, men m pa lave. Frekan, m ap jwenn avè w. Ah non, pa di l konsa menn. Si l vle m tou monchè. Mwen menm m pa t ap trete l konsa. Èske w wè sa m di w la? Dayè Jòj, m pa bay misye regle anyen mwen. Non, se pa sa papa. Jan w di l lan, ou menm gon fason pou w te fè l pi saj. Ou pa konprann? Bonswa mesye. Ou te dwe fè l pi saj. Kase m t ap kase djòl misye. Eskize m wi. Silvouplè, yon bagay m ta anvi di ansanm avè nou an, m pa ta vle pou sa deranje nou non. E, nou konnen, pou n pwoteje anviwònman an, pou n gen lasante, nou pa ta sipoze ap jete dechè sa yo, yo pa bon pou lanati. Kote w te vle n jete yo? Nan salon lakay ou? Non! Gwo kochon wè n ap pale byen pwòp. Konprann byen sa m di w la, zanmi. Sa k pase w la? Ou malelve menn. Ou malelve, ou malelve, ou pa edike. E vre, misye frekan. A monchè, ou fè bagay pou m fout ou sèl souflèt la menn. E bò lakay mwen menm, jete fatra jan m vle wi. M pa ka konprann. Ou kapab mete yo nan sachè pou n mete yo nan poubèl. Poukisa w pa pran djòb la? Figi l tèt koupe a CNE. Poukisa w pa pran djòb la? Pran n pito. Bay pou misye pran plizyè souflèt la. Plizyè souflèt. Wi menn. Sa pa tout di la. Plizyè souflèt. M t ap pale misye. Non, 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 ou mal konprann. Ou mal konprann. Ban m souflèt la. Ou mal konprann. Fout mwen souflèt la. Non, non, se pa souflèt ou panse a. Pa yon tenten. Yo fout di nou respekte anviwònman. Nou gen pitit nou nan k ap respire. Nou gen bèl kay konsa yo fè tenten. Wi, ou mal konprann. Konprann nan kisa? Se souflèt pou soufle match. Paske nou santi w ka abitre lari a. Wi, se sa wi, se sa wi. Ou sonje Jòj nou gen 12 souflèt lakay la? Non, m sonje se te 13 wi. 13 nou gen. Se jis pou fè match. Se pa anyen, e pa anyen mezanmi. Se yon tès nou t ap fè pou n wè si gen sitwayen konsekan tankou w. Wi, gen chans. Wi, nan fòm, wi, nan fòm, wi. Nou gentan nève. Non, nan alèz, nan. W ap ban m souflèt. Ann ale non Jòj, e isi m rete, ou e tatat kounye a. Se pa pou non.